Bondye beni nou. Waw! Santi bagay la gra la. Kòman nou ye? Kòman nou ye? Nou anfòm? Non, kèt, pa janm wè nou sot ap ponpe la. Èske nou santi bagay la gou pou semèn nan la? Èske nou santi bagay la bon pandan semèn nan la? Ann nou di glwa a Jezi! Ann nou di glwa a Jezi! Di Jezi ou dous. Ay, ay. Mwen kontan avèk nou la aprèmidi an. E mwen salye chak grenn moun ki la espesifikman, espesyalman Papi Amel Lafleur e Manmi Esther, avèk tout core leadership la. M salye chak grenn moun ki sou Facebook, chak grenn moun k ap swiv nou sou rezo sosyo. E m salye ma très chère femme, ma belle et douce femme. Bon. E sa l ye, e pa sa l ye? An, e mwen pou di l dous, wi. Oh, oh. E sa l ye? E prensipalman gen anpil moun mwen wè k ap pale anndan sektè evanjelik la. Paske ou wè mwen menm ki la, si se pa t levanjil yo te fin avè m deja. Paske kisa l ye, nou gen yon pwoblèm. Pwotestan. Pwotestan se sa k ap priye k p ap veye a. E sa fè ou menm ki chita la, si w pa veye tou, w ap rete w rete w pwotestan. Paske se yon viris li ye. Mwen menm pèsonèlman, gen anpil moun m ap swiv espesyalman nan peryòd lan la, sa yon ti jan frape m. Paske gen moun mwen pa ta panse, se yo menm mwen wè ki la. E sa fè lè w ap mache avèk Bondye, mande Bondye zye espirityèl ou ouvè pou w ka gen disèneman. Paske anpil moun pran levanjil pou yon kesyon de vitès. Levanjil pa yon kesyon de vitès, se yon kesyon dandirans. Ah, ou pa konprann. E pa moun k ap kouri pi vit la. E pa moun k ap kouri pi vit la. Men se moun ki ka plis rete, ki ka pèsevere a. Paske Jezi di, celui qui persévère jusqu'à la fin sera sauvé. Paske gen anpil moun yo gen bèl vitès vre. Ban m di w. E sa fè fò w gon ansyen, fò w gon moun ki sou tèt ou. E sa fè on moun ou vin pale ansanm avè m, m ap mande w kiyès ki papa espirityèl ou, kiyès ki bèje w. Paske depi w pa gon moun k ap veye sou ou, se yon delenkan. Ah, menm kabrit, on ti kabrit, menm kabrit lan gon kòd nan kou l. Menm ti kochon konn gon grenn zanno nan nen l. Ou menm tou fò m ka mande w kiyès ki ba w patènite espirityèl. Ou pa kab di m w evanjelis, se sa fè w ap wè. Veye moun ki sou Facebook k ap rele tèt yo pwofèt. Veye moun ki sou Facebook k ap rele tèt yo pastè. Paske gen anpil moun ki fini nan teyoloji pou riske se teyoloji ki fini avè yo. Ah, ou pa la. Ah. Ou gen dwa fini nan teyoloji, gen moun ki fini nan teyoloji, gen moun tou se teyoloji ki fini avè yo. Paske depi moun nan feyte 2 paj, se pa yon kesyon de teyoloji, se yon kesyon de lekòl Sentespri. Pi gwo lekòl la rete lekòl di Sentespri. Paske mwen menm pèsonèlman, pwotestan an gon pwoblèm, li pa dakò ke w ap pede pale. Li pa dakò ke w ap di l sa l fè a pa bon, men l ap fè l. Paske gen anpil moun pito yo te nan fimen bòz ou ta wè l ou ta egzòte l paske gen yon jan rankin nan anndan moun nan ou pa ka wè sa. E moun sa yo, vwa Sentespri gentan etèn nan yo. Yo pa ka tande. E sa m ap di nou sa pèsonèlman. Paske menm m pa vini pou m rete, m pa predikatè jodi a la, m bay. Nou wè m ap vini, m gentan kontan, m pral pwouve ti mouton, ti mouton. E, èske nou wè m fre? Èske nou wè m byen kanpe? Èske nou wè m byen chèlbè nan Jezi? Ok, nou tout di amèn, e pa vre? Nou la? Nou di amèn? Ann gade avè m. Gade m la, m gen tou nan manch. Pa gen moun ki wè l. Pa gen moun ki wè sa. Anpil moun, nou toujou pre yo, paske depi yo gentan pase nan yon gwo lekòl teyoloji, yo gentan la, yo gentan gen yon bèl non, nou gentan tande yo. E sa fè nou menm kretyen anndan sektè evanjelik la, nou dwe kale je nou. Gen moun ki gen vès sou yo, malgre ke yo ap preche w Jezi, yo pa gen anyen pou yo wè avèk Jezi. Malgre ou wè moun nan ka gen gwo bib, li ka gen gwo vès, li gen tou nan manch. Sa se sèl Bondye, se sèl mwen. Men gade la, m vin la byen fre, men m gen tou nan manch. Epi nou menm nan rele la, m mande si n fre, nou di amèn! Si n te gen je pou n te wè, a m ka pile l. M ka pile l, e Jezi m pa ka pile, sa yon ranyon l ye. Ou tande yon ranyon. M ap di w sa klè, gen anpil moun ki anndan sektè a, m ap fè ti rektifikasyon sa jodi an. Paske m konnen gen anpil moun ki pral pran ti videyo a pou fè afè yo. Men malè avè nou tou pou, men lè m di malè a, e mwen k ap rive sou nou menm. Pran non m bagay, m ap klem paj nou. Paske fò nou kòmanse respekte moun ann Ayiti. Pèsonèlman, m ap di nou sa klè. Ou konn poukisa yo pa dakò avèk Jezi? Paske l resisite. Ou wè depi w mouri w bon? An, si w bezwen pale w byen tann lè w mouri tande. Menm ougan yo pale byen. Menm moun k ap touye moun yo pale w byen depi w mouri. Ou wè tout moun ap idolatre moun depi moun nan mouri. Evanjelis Telor tout lè l te la ki moun ki te konn ap bat bravo vre pou li? Ou wè kou l mouri la, wè, bon, evanjelis, ou p ap gen yon lòt tankou w, yon lòt tankou w. Noé ap preche yon levanjil nan yon jenerasyon, 8 moun sèlman ki sove. E sa fè jodi a, lè m ap chita pou m ap etidye, y ap pran yon sèl minit nan mesaj pastè Amel pou yo detwi l. Men lòt inèdtan 45 minit avèk segonn, lè yo retire l, mesaj nanm nan yo ka pran yon bagay pou yo retire l nan kontèks li pou yo fè tounen yon pretèks pou yo detwi pèsonaj la. Mwen menm pèsonèlman m ap di nou sa, mwen menm si m pa t gen pastè yo fin avè m deja nan sektè a. Anpil moun ap di frè Gab, poukisa w kanpe? Jounen jodi a la, men kòman pwotestan ye, depi w gen bèl temwanyaj yo ba w mikwo. M vin la, m vin di w kote w sòti, ou te nan masonlòj, ou vin wè pi fò masonlòj depi yo konvèti yo pa rete. Depi moun nan fin konvèti yo gentan ba l mikwo paske l ka pale, vin bay temwanyaj, yo pa gen anyen pou yo wè avèk nanm ou. Yo bezwen foul legliz, yo bezwen fè bòz. Mwen menm pèsonèlman m pran yon retrè. Poukisa? Yon telefòn ki fèmen pran chaj pi byen. On inivètè ki etenn, li full pi rapid. Mwen menm pèsonèlman, nou ka wè si w bezwen konn vrè vizaj yon pastè, gad asanble l. Lè m di gad asanble l, e pa gad figi moun ki mal abiye, eksetera. Paske levanjil pa ekri sou vizaj. E sa fè Jezi di konsa, je vous enverrai mon consolateur. Li pa di m ap voye yon espri de prospérité. L ap voye yon konsolatè. Ki moun ki bezwen konsolatè? Moun ki nan soufrans. Moun ki nan soufrans, se moun ki aflije ki bezwen konsolatè, moun k ap kriye. Levanjil nan dènye tan sa la, se yon levanjil fyèl li ye, si w pa ka fè l bay vag. Se yon levanjil, mwen menm pèsonèlman, lè m nan yon afliksyon, gon bann tan la m pa wè madanm mwen la, lè bagay la grate m oblije peze l, m ka m tòde l krip, poze w. Sa se yon soufrans li ye. Sa se yon soufrans li ye. M ap di nou sa, poukisa ke frè Gab kanpe nan mizik evanjelik pou yon ti tan? M pa konn poukisa. Paske mwen menm e kretyen ki te fè m fè mizik. E pa fè mizik ki fè m kretyen. Paske gen moun k ap chante yon kantik ou pa wè l nan vi l. Mwen menm m kotwaye plizyè atis, m kotwaye plizyè moun. Avèk sektè evanjelik la, nou pral tande de seri de koze, m panse ke m p ap pran twòp tan, ban m just tou brèf. M gen prèske 4 a 5 an depi m ap fè mizik nan sektè a. Tout moun wè frè Gab. Men yo pa konn tan de konsekrasyon m. Yo pa konn konbyen tan m konn ap pase nan jèn. Men imedyatman m ta just tonbe nan yon tenten la, tout moun ap avili m. Yo p ap felisite w anndan sektè pwotestan an pou yo pa ògeye. Men kou w fè yon tenten, yo krisifye w. Anben, men menm pèsonèlman, m t ap mennen yon se yon vi soufrans li te yon kote. Moun wè m yo pa konn konba m. Moun pa konn konbyen moun tou ki pè m avèk sa m ap fè ak tounen legliz. Konbyen nou la nan asanble a la nou pa konn yon moun k ap pale byen de mwen k pa anyen ki di ke mesaj ba yo? Fè m wè yon men kanmenm yon lè. Pa gen yon moun yon lè ki tande yon payen ki di o monchè m tande frè Gab mwen frè Gab mwen renmen tande yon bagay. Anpil moun. Amèn. Anben sa m ap fè a la se menm sektè a ankò ki te vle detwi m. Wi ou ka imajine w se de seri de pastè ke m te swadizan ka fè konfyans. Imajine w gen yon lè, m gen pou m al jwe yon kote, m p ap bay non legliz lan paske m poko gen karyè. Paske gen bagay pou di fò gen karyè pou yo. Papi Amel ka di yo. E sa fè mwen menm m vin sote sou li nan levanjil. M vin sote sou li paske mwen m antre nan levanjil m tou jwenn li la, m pa ka vin gentan kouri. Sa l fè m pa fè. Li gen yon karyè, li gen yon nonb de tan. Pèsonaj la konn wout la, menm m ka al pi vit, men l konn wout la. M ap di nou sa klè, paske l gen eksperyans. Amèn. Lè m prale, m te gen pou m ale du côté de Sendomeng. Ou konnen se menm yon pastè k vini, ki manke fè yo arete m? Yon pastè k gen yon grand asanble. Pastè wi m di w. Epa w sezi, pastè yo di w wi. Depi yo di w pastè, eehh. Pa kale je w. E sa fè moun ki pastè la w menm k ap gade m fò w ka di pastè èske w pa konn nan kouche fanm ou gen dwa sa wi nonm ou l ye wi. Ou gen dwa sa avèk tout respè wi. Pastè m ta renmen konn vi w an antye. Epi w konnen, pastè a di m ap siyen yon lèt pou ou pou m ka fè w pase pou w ka al sou tèt fwontyè a pou yo ka ba w bagay. Mwen menm m chita m gentan m di sa se yon dènye bagay vip ap ekri anbasad pou mwen, ap ekri konsila pou mwen. Mwen m gentan ouvè kò m paske m gentan di sa se yon dènye ofisyèl mwen ye. Epi jou an, lè pou mwen ale du côté de Sendomeng, pastè a voye kisa vin chèche m yon ti bis. Anndan ti bis lan, lè m di sa k pase kote papye yo pa ka ban m papye. Kounye a la kisa pastè a, pastè a di m, o ou mèt ala misye. Lè m mande misye ban m kowòdone kisa m pral fè paske m pa gen ni paspò m te bay met viza pou mwen. M pa gen ankenn viza eksetera. Moun nan di o m abitye fè dis, m abitye fè dat, l ap pale. Kisa pastè a bay yon moun vin avè m pou m al a Sendomeng pou m ka pase ilegal sou fwontyè a. Kidonk li bay kòb pou yo ka bay sòlda yo. Ou ka imajine w, nou t ap ret la konsa w tande frè Gab nan vòlò. On pastè. Lè m ap mennen ankèt, moun sa k pral mennen m Sendomeng nan, Moun sa, li vann yon frè l yon machin, li poko menm etire non l sou machin nan, frè a touye yon dominiken avèk machin nan. Kidonk li nan gwo pwoblèm avèk dominiken yo. Konnen se li menm ki ta pral pran m ilegalman pou al pase m sou fwontyè a. E jou a, madanm mwen fè yon sonj, li di li wè arete m sou fwontyè Sendomeng, yo bat mwen, yo etire linèt mwen. Linèt la m ap vini wi. E pa konsa pou m etire l. Fò m ka gen fòs, se pa polis ki pou ap etire l nan zye m. Ou ka imajine w m konn al jwe konsè pou moun yo ban m de twa grenn jimèks. Nou konn sa? Nou konn konbyen fwa m al jwe konsè e sou e nan kòf m konn tounen lakay mwen? Tout moun sa yo k ap pouse, k ap pouse a. M konn ap tounen sou zo moto. Gon lè m al jwe yon konsè, pastè ap fè yon ofrand. Men m ap di nou sa, gen ofrand, gen legliz ki gen kòbèy, gen legliz ki gen kwi tou. Ou pa ka kenbe yon moun epi w ap mande l maten, midi, swa, san w pa tcheke sou nanm ni. Pastè Amel aprann mwen sa yo. On moun gen dwa vle moute m kont pastè Amel, e pa nou, nou pa kapab. Nou twò piti. Men m pèsonèlman m benefisye. Al tcheke sou vi m. M gon sèl fanm. Mwen m bay defi on fanm ke m te manke menm koze ansanm avè l pandan m la, je m kale la, avili m. Mwen defi m. Si gon moun ke m vòlè kòb li anndan sektè evanjelik la, moute avili m. Depi n ka fè sa, m kite, m kite, m kite sa pou tan. M pa janm chante ankò. Poukisa la m aprann li. Avan m te vin la, m te kòmanse wè si m te ka gen mennaj. Men lè m vin la, m vin wè se yon levanjil mare fyèl li ye. E sòlda li ye, gègè nèt. Anpil moun k ap tann mwen, m ap fini avèk sa pou m di nou, m oblije te bay vag. M bay vag pou nanm mwen. Paske m gentan santi si m rete m ka joure yon moun anlè, l p ap bon pou mwen. M santi si m rete m ap fè mizik toujou, m ka batay yon moun anndan sektè a. Paske gen anpil ipokrit. Se youn nan bagay ki k ap kraze sektè evanjelik la, se ipokrizi. Nou ipokrizi. Yo rayi pastè Amel paske si tout moun te prèske ka pale menm jan a pastè Amel, li pa kache sa k sou kè l. Men pwotestan an la, w avè l, l ap grende w lè w ale, l ponyade w. Mwen m di nou sa, m poko fè yon ti prè. M al pran yon ti tan, m chita, m tounen lekòl. M ale nan etid mwen. M tounen, m ale, m chita, m chita, m ap pran, m ap aprann. Men lè lè a rive, m pa twò cho, paske yon papiyon pou l papiyon, l te cheni avan k te fèmen. M fè yon ti tan fèmen. Nou pa bezwen rele m pou konsè, m gen kèk grenn konsè m te dwe depi kovid la, m ap remèt yo, men apre sa pa rele m. M ap tounen lè m santi m prè, paske m santi batay sa m p ap ka mennen l konsa. Bondye beni nou, Bondye avèk nou. Ann di glwa a Jezi! M se yon ti mouton! E sa, Bondye beni nou.